Ti mesye m yo, sa k ap fèt? Ti videyo sa, m vin avè l ti mesye pou sante. M swete ti mesye, anpil nan nou, nou aprann. Nou konsidere lè yon moun ap fè sa ki bon. Depi w wè m pran tele pous mwen, m frape anba, majorite sa m montre nou, se pa manje ki bon yo ye. Se bagay pou n pran prekosyon avè yo lè n ap manje. Pase nan Amerika, ti mesye, yon pakèt bagay se pa manje yo ye. Se bagay yo fè pwosès avè yo. Ou menm ou panse manje, sa k fè lè w vin isi, ou pa pran atansyon a sa w ap manje, ou pa pran atansyon a sa w ap met anndan vant ou. Depi w pral rale 1 an la, 6 mwa, 2 zan, ou wè men gwosè bout vant ou, men gwosè figi w. Sa vle di, tout vye ji sa yo, tout vye tenten sa yo, ti mesye, bagay sa yo pa bon. Se achte ti bagay natirèl, bagay ki make òganik pou n manje. Yon ekip vye lwil ayisyen ap achte pou fè bannann peze, pou fè griyo, ti mesye, pran prekosyon avèk sante nou. Pran prekosyon avèk anndan nou. Nan Amerika, ti mesye, m ap ba nou egzanp sa. Si n konn 10 Ayisyen, nan 10 Ayisyen, 7 ladan n gen vant. Sa k fè yo gen vant? Se paske manje.